m gon ko m prale. Feeling nan tèlman wo m santi m fougaye. Madivin pran pen an mezanmi sa sa ye. Moman ou wè m pi cool se moman ke m pi loko. Fanm ki bay plis chalè yo se yo m ba yo. Lè lavi parèt senp pou yo pou mwen se gwo lo. N ap fè gagòt ak vi nou mwen menm kite m solo. Dèfwa, m di dèfwa, wi dèfwa. Enben Okap anpil lanmou pou nou lòt fwa ankò. Mèt ale, mèt ale, let's go chérie. Watson G, Watson G se yon bèl atis, yon gwo atis, yon atis k ap fè firè nan etchemay la. Yon jèn atis ke ki gen anpil popilarite, anpil moun renmen l, anpil jèn fi, jèn gason apresye Watson G pa rapò de mizik ke l ap fè yo. Nou kapab di se yon atis ki enspire byen e lè n ap tande jan de mizik ke l fè yo, li ale ansanm avèk sa k ap pase andedan peyi a, reyalite peyi a. Sa vle di mizik Watson G yo, Watson chante yo, li touche pafwa e moral moun kòmsi ki vle dekouraje, ki vle dezespere lè w gen yon pwoblèm, lè w gen yon difikilte, lè w gen yon bagay kòmsi k ap travèse w, lè w ap tande mizik Watson yo, ou kapab di konsa ke se mizik kòmsi ki kapab rekonfòte w. Ebyen, e nou kapab di gen anpil jèn fi ki apresye atis la. Atis la rantre tou jèn nan etchemay la. Mwen menm pou laj Watson, m kapab di se yon atis ki fè yon gran eksperyans nan vi l pou laj li. Ou konprann? Eksperyans ke l fè yo, se yon eksperyans kòmsi ki kapab avanse pou pi devan, ki ka mennen l pi lwen pase kote l vle rive a. Anpil moun ka plis rekonèt li, li kapab vin yon atis entènasyonal e nasyonal. Ok, e Watson G se yon jèn atis, nou kapab di ki laj nou te kapab ba atis la. Atis la omwen kapab nan 16, 15, 17 yo. Pou mwen menm, lè m gade fizik atis la, lè m gade e vizaj atis la, nou deja wè kòmsi se yon atis kòmsi ki pa gen anpil laj daprè mwen menm. Kite m fè yon ti analiz sou Watson epi tou Fantom. E daprè sa ke m wè nan konsè ke Fantom t ap fè a, m wè bagay yo on ti jan gen diferans ladan. Watson nou konnen ki gen de mizik nan moman sa ke tout jèn nan atire sou li. Tout jèn nan anvi danse Watson, anvi tande lè Watson G ap chante, tout bagay sa yo. Fantom nou konnen ki gen yon seri de mizik, Fantom papa rap nou konnen ki gen yon seri de mizik. E sa fè lontan ke mizik sa yo la, se pa mizik k ap mennen, se pa mizik nou kapab di ki mizik moman, san pou otan nou wè ke gen yon gran diferans ki fèt lè nou, lè nan konsè ke Fantom t ap òganize a, lè Fantom monte, nou wè kòmsi piblik la chavire tèt anba. E se tankou m te kapab di, tout moun te sou, tout moun bwè kleren, tout moun fimen, anmwey, pa gen kote pou moun, pa gen kote pou moun kanpe ankò, tèlman kòmsi emosyon an e anraje sou moun yo lè Fantom kòmanse ap chante, lè mizik Fantom yo kòmanse ap pase. Watson, nou konnen ki gen de mizik ki atire jèn nan, ke jèn nan toujou anvi al danse, al tande Watson, men san pou otan Fantom fè diferans lan. Nou menm, nou pa ka di sa k koz sa, èske vrèman e Fantom e pi gwo rapè ke Watson, menm lè ke Watson vin jwenn Fantom nan domèn nan e rap la, nan etchemay la, men yon jèn atis tankou Watson, nou kapab di li fè yon gran eksperyans, yon eksperyans ki kapab mennen l pi wo pase kote l rive la a, e se yon atis tou nou ka di anpil jèn ap mache dèyè l nan moman sa. Diferans lan, Fantom te anvayi piblik la pa rapò de fason ke l monte a, emosyon ke l rantre andedan piblik la, mizik Fantom yo ki pa mizik ke nou kapab di ki pa mizik moman an, se pa mizik k ap mennen nan moman an vrèman, se pa mizik kòmsi moun atire sou yo pou moman an la, lè gen pwogram ou tande mizik Fantom ap pase bagay sa yo, ou plis ka tande yon mizik Watson ap pase nan pwogram yo, olye ke ou tande mizik Fantom yo, paske mizik Fantom yo se bagay pase yo ye, men malgre sa nou kapab di Fantom te pran piblik la plis pase tout atis ki te pase nan konsè Fantom t ap òganize ki te dimanch 4 janvye 2026 la. E ann fon ti analiz sou Watson antanke yon jèn atis, yon atis nan moman sa a nou kapab di k ap mennen. E ki laj nou te kapab ba Watson, yon atis nou te ka di ki kapab gen yon 15 a 16, 17 an yo, kèlkonk konsa. Èske vrèman se sèlman mizik la ke Watson pwatike kòm avni li? Kesyon k ap poze pou Watson antanke yon jèn atis, èske li te gentan fini lekòl? Èske vrèman li kontinye etid li? Èske se sèlman mizik la l ap kenbe kòm yon referans pou avni li demen si Dye ve? Paske se yon jèn atis ki gen anpil avni, ki gen anpil potansyalite. Èske vrèman se sèlman mizik la l ap kenbe pou l kapab rive kote li vle rive a? N ap di tout moun nan ki pral tande, gade videyo sa, e pataje, abòne, se yonn nan fason nou kapab ede platfòm Pwofil Ayiti a avanse pou pi devan. N ap fè yon travay ki apresyab, yon bon travay. N ap enfòme w de atis yo, enfòme w de sa k ap pase o nivo de peyi Dayiti. E n ap di w pataje videyo a, abòne pou kapab ede platfòm nan avanse pou pi devan. Mèsi. Atis la, ou gentan pase de prezantasyon, m gentan wè pèp la renmen w. Ou pa bezwen fè anyen ankò paske tout pèp la renmen w. Si n dakò menm tande se Mapzo!